atè a menn? Kiyès? Nan men kiyès telefòn sa tonbe la? Jan m pa t gen anyen la, jan m pa t vin bay yon bras. Mesye, m fenk gon ti blo. Ti blo a genlè pèdi menn, hein. Ti blo m nan pèdi. Talè a la ti blo a nan pòch mwen la m ap mache, m pa konn ki bò l tonbe. Syè! Sèl 1000 goud la m genyen menn. M al achte yon ti blo avè l men ti blo a pèdi. Kounye a sa m pral fè? M p ap ka jènjan ankò, hein. M pral vin mawozo kounye a, paske m pa gen telefòn pou m koze. Sa m ap fè la mesye? Sa pa pase konsa non. Non monchè, ti blo m nan p ap janm pèdi konsa m ap vini monchè non. Wè moun ki pran telefòn mwen wè fò m manje l. Paske mwen menm m pa nan kaka mwen menm. Se 1000 goud m achte telefòn. Oh, sa k gen la patwon pa m? Poze menn. Sa k genyen menm? Mwen vin kote m. Wè la, mèt di w sa k rive m la? M te gen yon ti telefòn, yon ti blou. Li pèdi pandan m ap mache. Wè jodi a wè moun sa gason, m p ap ba w manti fò m manje l. Fò m manje l m pa nan kaka mwen menm. Talè, m te wè yon ti telefòn blou nan riyèl lòt bò a. Nwa e ble. E pa li menm? Ban m wè. Ban m gade si se li menm, paske mwen menm sa pa gade m. E li menm wi tonton. Mete l nan men m pou mwen. Mete l nan mouchwa pou m gade. Ou gen chans tande. Ou wè? Bon, jodi a la, se zonbi moun sa, mwen m ta pral pran la. Ok gason m, ou gen chans tande frè m. Dakò. Ok, mèsi frè m. M ale wi. Dakò frè m. Kote m make moun jodi a pou yon ti telefòn. M t ap fè yon bèl ti jenn bèf, bèl ti zonbi. Oh Seyè, m ap kontan bèl ti, alelouya.